Nan tout simityè ann Ayiti, Ayisyen toujou leve mò lè yo fin antere. Men nan simityè Tobout nan Sen Rafayèl, pa gen bagay konsa. Paske nou konnen tout enkyetid Ayisyen genyen, se lè yo fin mouri, yo fè yo pase mizè. Sa vle di gen yon prèv, sa vle di lè y ap pale lòt, mwen menm m pa gen prèv la kòm sous, men sa vle di an palan nou tande e nou wè prèv tou, sa vle di zòn nan la, si te pou zòn nan, nenpòt timoun mèt mache lè yo vle si te pou malfektè, paske malfektè pa ka pran pye la, jan w konprann nan. Men, gon rezon paske gen lòt simetyè malfektè konn antre nan lòt simetyè. Wi, akòz de ti premye timoun nan ki te mouri. Akòz de premyè timoun nan, sa vle di vin gen yon reyalite yo pa kapab rantre. Ok. Timoun ki te premye tere a, èske se li menm ki vin soti bawon? Ebyen, se li menm ki vin soti bawon paske li pa t pale, li pa t poko batize tou. Ok. Sa vle di se li menm ki koz yo pa ka leve moun nan espas sa. Wi. Ok. Menm moun k ap viv nan milye sa a te oblije pridan avèk simityè sa a, paske si ou ta deplase yon ti priz tè nan simityè sa a, ou ka peye konsekans lan chè. Men sitwayen sa a, yon ti priz tè te antre nan bòt li, li te manke mouri. Ann swiv. M ap fouye fòs la. M te vin bwè yon ti kleren. Tèt an m cho. Li gon kouch tè k antre andan bòt an. Sèl bagay, m te gen yon fi, mwen ak li nou te vin, te gon ti pale, y al lakay granmoun ay. M kouche anndan kay la, m gon nèg ki vin rele m, yo rele Adelon. M bay charite pou li, pòt 15. Adelon. Nou menm Ayisyen, nou se yon pèp ki espesyal. M ap fè w konnen ankò, nou se sèl pèp ki kapab leve yon moun mouri lè li fin antere. Leve mò nan tout simityè. Èske reyalite vrèman ou fè Isi a la, isi a la depi w leve mò nan tout simityè. Isi a la depi w vini la, se lè w di w vin leve yon mò. La w ap rete. I gon mesye ki vini la ki pran 30. E daprè sitwayen sa yo, gen moun ki pran avyon pou vin antere moun nan simityè Tobout. Paske nan simityè Tobout, yo garanti w moun ou an li menm, li p ap pase mizè. Sa vle di nan espas sa la gen moun ki soti tout depatman vin antere nan espas sa? Wi, gen moun ki soti Pòtoprens, gen moun ki, gen mò k moute avyon sot Miami vin tere la. Toupatou la. Bon, e te gen yon ti istwa ki te pase ankò, e te gen yon mesye. Ebyen, se te Dave Mike, zanmi nou, frè nou, kouzen nou, tonton nou, papa nou, ki toujou la pou pote bon bagay pou nou, pou nou kapab pi byen enfòme.